Lendi 29 desanm 2025, se denyè lendi nou pral jwenn nan mwa desanm nan. Jodi a, ann di se yon zanmi politik li ye pou nou. Lè Andy gen pou l te vin nan delegasyon Lwès la, se nou menm nan platfòm politik Fòs Kanapevè Reveye ki te akonpanye l avèk ekip 1009. Jounen jodi a, lè Andy ap antre nan baz mwen, Riwoza, ou ta di se yon prezidan ki t ap antre. Nou panse Andy se pa t yon lougawou nan fanmi Andy te ye. Delegasyon an, anplwaye ki pa t touche yo, yo te sal delegasyon an, ekri nan mi yo. Nou menm nan Fòs Kanapevè, Andy di nou moute yon komite pou nou kapab fè pwòpte. Biwo Andy, se nou menm ki prepare l. Nou pran yon malere ki konn pentire. Malere sa a vin la, li prepare delegasyon sa a. Mwen pran bòs mason. Mwen fè travay la nòmal. Mwen panse ke Andy se yon pè de fanmi l te ye. Depi Andy moute la, Andy pa peye kòb penti li dwe yo. Andy dwe nou, apre kalkil kontwòl la, nan 300 mil goud. Andy dwe nou. E pandan ke maten an m ap vin la, e m tande menm bagay machann yo Andy achte kredi la, li pa peye yo. Men jodi a, m ap di sa pou popilasyon an. Nou menm, yon apèl avèk Laurent Cessy, Vertilè, Smith Augustin, Gérard Gilles, Patrick Silly. A chak fwa m rele w nan telefòn, ou pa pran m jodi a klè nou menm. Delegasyon sa li bloke, li kanpe pou n konnen si nou menm pèp dezyèm nan, si Andy Marcellus se yon fotokopi li ye la. Nou pap dakò nan dezyèm nan, n ap kouri, n ap goumen nan nwit kòm lajounen. Jodi a pou n gen yon delege Lwès, pou l la, menm la Channmas la la l pa ka met pye l atè. Nan sans sa, nan fen dane a, ke nou di nou menm lajan sa pap rive mwad janvye. N ap di, Minis enteryè a, jounen jodi a, Andy dwe nou lajan penti ke nou te pentire delegasyon Lwès la. Si nou te bay Andy lajan sa, l te gen yon pwojè ki te pase sou lajan sa, ke nou menm nou pa touche. Se mwen ki te reskonsab. Se mwen menm ki te reskonsab. Jodi a, a chak fwa mwen ekri Andy, Andy pa reponn mwen, l ap woule m nan farin. Mwen ekri Patrick Silly, li pa reponn mwen. Jodi a, mwen pase jodi a pou m pale avèk laprès, pou m di laprès, Andy pa, nou pa rekonèt Andy nan dezyèm nan. Nou bezwen moun kredib, onèt, ki konprann tout moun, kredib, onèt, pou kapab mete nan tèt delegasyon Lwès la, nou menm pou jèn gason, jèn fanm nan dezyèm nan kapab viv. Andy gen tout posiblite pou l pran pwoblèm pèp dezyèm nan, peyi a, pou l pote l bay prezidan Laurent Cessy. E Andy, ou wè gen bagay m pap di? Ou wè gen bagay m pap di, Andy? Gen bagay mwen pap di? Andy! 2400 dola ti marinad pase. Sèl sa Andy, bourik pap travay bay chwal galonnen. Kounye a ou anfas mwen menm jan avèk Moïse Jean Charles. Paske depi w nèg ou manje kouray mwen menm jan ak Moïse Jean Charles, Andy ou konnen. Ou genyen nèg ona! Ou rele m jis la pou m moute anlè Petyonvil nan otèl la pou m al, pou ekip la travay pou nèg ona. Jounen jodi a, e sa w fè, m ap di tout zanmi m yo, fanmi m yo, Andy fè m fache. Paske kounye a nou wè ki pwoblèm militan yo ki fistre de mwen, y ap pran foto m, y ap ekri sou rezo sosyo, mwen se vòlè, mwen se sesi, mwen se sela. Lòske mwen menm, tout ekip mwen yo, tout ekip mwen yo ap soufri, tout ekip mwen yo ap jwe domino, Tout jèn gason, jèn fanm ki t ap goumen nan platfòm politik Pòs Kanapevè, jounen jodi a, tout direktè jeneral ap byen mennen, yo tout ap byen pase. Jounen jodi a, ke popilasyon Dezyèm nan di nou pa rekonèt Andy, si Andy pa bay lajan prese prese pou yo ranplase Andy, prese prese, ranplase Andy. Andy konnen depi m met pye m atè, l ap jwenn chalè, l ap jwenn chalè e m ap bouskile Andy. Mèsi.